M vin sipòte Izolan. Enben Ti Djo, sipòte Izolan non, manman w. Sa se pawòl ansyen prezidan Tèt Kale, nou konnen sou non Michel Martelly. Enben, se konsa ke l te trete Ti Djo Zeni, chantè konpa ke nou konnen ki pase de prezantasyon. Enben abòne mwen yo, avan ke m kòmanse m salye nou tout, ok, epi tou mwen ekskize mwen paske, oprè de nou paske se konsa ke m kòmanse, enben videyo jodi a. Enben fò m di nou ke videyo jodi a pral baze sou yon ti refleksyon sou kijan, enben mizisyen ayisyen ye, ok. Enben fò m di nou ke si prezidan Jovenel pat mouri gen anpil kaka chat ki pa tap deyò, ok. Ou menm ki branche anpil nan zafè rezo sosyo, enben nou sonje nan moman ke bagay yo te vrèman mangonmen. Epi, tout moun ap rele apa atis yo pa di anyen etsetera blablabla fò atis yo di yon pawòl. Men sa yo pat konnen se ke atis yo genyen anpil nan yo se pa zafè pèp ok donk menm si nou wè yo chante pou pèp se pa zafè pèp kap regle vre se ego yo yap pito eseye satisfè ok pi devan nap konprann sa m vle di an ok donk atis yo anpil nan yo jan m di nou an donk lòske yon pouvwa tou nèf ou di mwens lòske yon prezidan fèk monte donk atis la gentan fè yon fason la pou li enben fè alyans avèk pouvwa la ou di mwens avèk prezidan pou l kapab jwenn enben ti bagay pa l apa ou di mwens kèk kiyè diri si m ka di l konsa ok paske Ayiti jan w wè l la bagay yo pa osi senp ke jan w panse l la. Ok donk pou nou retounen sou zafè e mach sa ke atis yo ta pral fè donk fò m di nou ke atis yo pa ta pral fè l vre se te pwovoke ok pa la sosyete ayisyèn ok tout medya yo te di ap atis yo pa di etc donk enben atis yo te oblije fè konn si ke yo ta pral fè yon mach ok ke opozisyon ta pral tante enben fè mete men miz sou mach sa ok donk brèf si nou ap pale kankou jan enben Ti Djo Zeni te pale enben kisa bagay la ye mezanmi jan nou sot di talè a donk enben tout atis genyen enben fo fason la pou yo genyen prezidan anba nan pòch yo ok donk nou te wè famez foto. Enben ki te fèt, enben pandan ke, enben 12 disip yo, ansanm avèk Jezi, ki se Jovenel nan moman ke l te vivan, paix à son âme, enben nou te wè kote tout moun te reyini, epi misye t ap pale avèk yon ton trè sevè, epi tout moun fokis, nou te wè, enben tonton Bicha ki jan l serye, Ti Djo li menm nan li trè trè serye, ok, donk pou montre nou ke donk, enben anpil atis sa yo ke prezidan te envite, enben l ta sanble te tou achte yo tou, enben e sa k fè ke lòske ta pral gen mach sa kont prezidan, e sa k fè l te, enben. Konvoke ou eseye pale avèk anpil lè pou yo pa t met pye nan mach la, e sa k fè w tande Ti Djo Zeni di w, enben alavèy mach la, enben te genyen 4 atis ki te disparèt tankou kout zèklè, ok, donk pami lèkèl te genyen le fameux Tonton Bicha, ok, enben tout sa n ap di w la nou pa t ap janm konnen yo si pa t genyen, enben e m ta di ke yon diskisyon k pete antre Bicha ansanm avèk Ti Djo Zeni ki se 2 bon zanmi, n sonje kijan moun sa yo te byen jwe nan komedi yo nan fim Ann, I love you Ann, ok. Nimewo 1, nimewo 2. Ok, brèf, ok. Enben, nan zafè politik pa gen zanmi. Donk se sa Tonton Bicha montre. Donk si l te ka rive di, lè yo poze l kesyon apa l pa t nan manifestasyon an, donk li di, jan l pale a ta sanble rezon k fèt Ti Djo Zeni te ale nan manifestasyon nan moman kont prezidan Jovenel Moïse, se paske l te gen lajan nan men l. Selon jan Ti Djo Zeni pale, donk, se te 2 klan atis te gen pou epi kont. Ok. Donk se konsa bagay la ye. Èske nèg yo te gen lajan nan men yo? Jiska prezan n pa konnen. Men, ou wè aklè, ou menm k ap swiv zafè politik Ayiti, ou wè aklè kijan bagay politik la ye. Donk, sa vle di, pèp la p ap janm pa nan sitiyasyon ke l ye a. Pa gen okenn moun ki pou defann li vre, toujou gon kesyon de enterè. Donk, si ke, enben, Ti Djo te fache kou kong lefètke, enben, Tonton Bicha te di l te gen kòb nan men l, li te fache kou kong, enben, Tonton Bicha petèt pa t inosan sa l te di a. Paske kisa l te ye? Si ke nou te konn ap pede al lakay prezidan an konsa, n te vin pwòch li. Men si kounye a ta va gon mach kont prezidan, se pa ou menm Ti Djo ki pou ta, enben, deside di ou pral nan mach la. Nan ka sa a, yo t ap rele w Jida. Donk ou ta pral fè pati de moun ki ta pral trayi Jezi, ki te Jovenel Moïse nan moman. Oke, se sa k fè, enben, Tonton Bicha te trete Ti Djo de Jida. Oke? Men, se sa l ye, sa k fè, ou pral wè Tonton Bicha pa t met pye l nan mach la. N ap gade, lè n t ap gade nan Radyo Eklè, nou wè kijan Tonton Bicha defann tèt li ase byen. Ti Djo Zeni plizoumwen timid, ou wè sa m di w la, men Tonton Bicha pale w aklè ke li menm li nan zafè e l ap travay nan palè depi sou prezidan Preval. Donk pase pran Mateli, pase pran Jovenel Moïse. Donk nou wè aklè kounye a ke, donk, enben moun nou ap gade kòm modèl yo, donk nou ta, nou panse oudimwens ki t ap, enben, pale pou nou, lòske vwa nou pa ka rive nan zòrèy otorite yo, enben moun sa yo, donk yo nan koze avèk otorite yo. Donk nou konprann. Donk ann fè yon ti tounen sou lòske Ti Djo Zeni te di l vin sipòte Izolan. Men sa k pase, se ke kòm Ti Djo eseye vire bagay la dwat agoch pou moun pa konprann, mezanmi li senp. Men sa k pase, kòm Ti Djo Zeni te fè pati 12 disip yo, e ke, oudimwens, Jezi ki te prezante pa Jovenel te di Ti Djo pou l pa ale, enben Ti Djo t ap eseye vasiye adwat agoch, li pa vle desi, enben, pèp la oudimwens e moun ki t ap di, an fwa ti fon bagay la, la wè sa m di w la, se nan moman Jovenel Moïse t ap pale mal anpil, li pa vle desi yo, e li pa vle desi Jovenel tou. Men kòm se Izolan ki te di konsa ke, enben mesye fò n fon mach pou n ka montre n ap fè kèlke choz pou, enben pou pèp la ka wè n ap fon bagay vre, enben li oblije vasiye adwat agoch, si n sonje dans sa k te rele laloz, enben li te laloz, sa k fè, lòske yo te poze l kesyon, li te oblije di. Olye pou l te di, mwen menm vin nan mach sa pou m mande ase, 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 enben pèp la sibi twòp, pèp la soufri twòp, nou mande pou prezidan sa bay talon. Enben olye l te di sa, e sa k fè l te di pito li vin sipòte Izolan, ki ta pral fè tout moun griyen dan. Enben sa k fè tou, enben, chèf PHTK, ki se prezidan Martelly, enben l te antre nan manman l 17 longè, paske l te di, li te di Ti Joe Zenny pou l pa t ale nan manifestasyon an. Donk nou konprann, sa di, ak Ti Joe te fè l pa t yon ak ki te twò bravo ke sa. Donk li te, enben, t ap jere, wè sa m di w lan, paske se konsa l ye, donk. Nèg la t ap jere popilarite l tou, li pa vle pase, li pa vle bwè lwil, men konsa tou li t ap eseye jere prezidan tou. Ok, donk se sa k fè misye te di l vin sipòte Izolan, non pa li vin nan yon mach pou l denonse sa k ap fèt, prezidan pa t ap regle anyen nan moman, donk li dwe bay talon l, jan opozisyon an t ap, nan moman t ap, wè sa m di w, t ap pran lari swadizan yo ta pral, depi prezidan te ale, yo ta pral regle yon bagay nan peyi an, nou wè jodi an pa gen anyen k regle, donk se yon peyi konsa l ye. Donk pèp ayisyen, donk nou menm ki t ap swiv Ti Joe Zeni avèk Tonton Bicha, enben nan Maten Deba, donk. M panse nou note, nou konprann kijan peyi a ye, epi atis ki reprezante nou k ap chante tout lasent jounen an, ki si donk, lòske nou panse nou fè yo konfyans, yo kapab reprezante nou. Donk pa gen se afè ti pwojè k ap regle anba chal, ok? Se afè ti pwojè k ap regle anba chal, se zafè pa yo y ap regle. Donk nou konprann aklè. Donk m panse, donk on pwochen gouvènman k pral vini, on pwochen prezidan, donk n ava kale je nou paske nou pran twòp, ok? Donk nèg isit, se zafè yo y ap regle, ok? Donk zafè pèp la, se sou do pèp la yo pase pou yo regle zafè yo. Donk nou tande kijan Bicha te lage bagay la, l ap travay lan palè depi sou Preval. Donk se pandan, enben, diskisyon an pete an, donk nou vin konn detay sa, nou pa t janm konn detay sa yo, mezanmi. Donk nou pa t wè nan yon videyo gwosè kay Bicha. Donk se sa l ye. Donk se pèp la k ap pral dòmi nan ravin, donk nèg yo, yo p ap soti san yo menm, nèg yo ap fè yon fason la pou yo soti tèt yo. Enben gade, ann gade, gade pou nou wè konbyen atis ke nou te bay pouvwa, nou te bay manda, nou wè yo yon bagay pou nou, anyen menm. Donk kale je nou pèp la, kale je nou. Donk m p ap di n anyen ankò. Enben sa se t on ti parantèz nou te louvri pou nou te kale je, enben, abòne nou yo, ok. Pou nou te kapab montre w ke, enben, pa gen okenn moun k ap fè anyen pou ou. Se ou menm ki pran desten w an men, ok? Donk, mwen di mèsi avèk tout moun, ou menm ki pral tande, menm ki pral tande refleksyon sa, mwen di w mèsi. Donk, ou kapab toujou kite kòmantè pa w anba videyo a, ok? Donk, se te chanèl pa w la, men bon manje lakay. Donk, nou toujou, non sèlman nou pote manje, resèt pou ou, men nou toujou fè ti refleksyon sou zafè sa k ap pase nan peyi a, bòz, etsetera. Donk, n ap di w tchaw tchaw, donk, n a wè trè byento pou yon lòt ti videyo, ok? A byento.